Sadrak. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò m lè m ap chèche, ou se tout pou mwen. Ou te ban m yon bijou presye, si m kite ou m ap egare. Ou se tout pou mwen. Non ou digne, se Jezi, Agno Bondye. Non ou digne, se Jezi, Agno Bondye. Ou se zanmi lè m san fanmi. Ou se papa m lè m san papa. Ou se manman m lè m san manman. Jezi. Ou se zanmi lè m san fanmi. Ou se papa m lè m san papa. Ou se manman m lè m san manman. Jezi. Ou se Alfa, Omega, le kòmansman e lafen. Mwen egzalte ou, Senyè Jezi, se pou non ou glorifye. Ou se zanmi lè m san. Yo, on krim m fè avanyè, menn. Eh, menn, ki bò ti pèl la, menn? Ah. Yo, on piti k ap anmède m anba, menn. Misye panse gwo nèg li ye, menn. Ou konnen mwen m pa manje anyen k frèt mwen menm. Depi on nèg vin anmède m, w ap jwenn. Ya, menn, e sa l ye, menn. Yo, m fout misye 3 plon nan tèt, baz. M gade anba, pil moun gentan reyini ap kriye pou misye. Yo, m pa nan rans mwen menm, baz. Mwen krim m ap fè. Yo, ti bò isi a gon soumoun nan san yo, menn. Yo, fò demare yo, menn. Yeah, menn. Bòs la, bòs la, mwen m pa fimen bagay sa yo, bòs la. E bon m fimen, menn. Yo, menn, kote ou konn jwenn bon an, menn? Yo gentan fèmen, menn. Shit, menn, sa bagay sa ka banm pwoblèm nan, menn. M pa ka jwenn bon an, menn. Aprè sa, m pa pran sa nan men machann nan, non, menn. Monchè, yo, fèmen bonè, bagay sa pa ka. Ti bòs, men, m pa ka jwenn, menn. M pa ka dòmi konsa, mesye. Fò nou bon bagay kanmenm, menn. Wi, menn. Fò n brase lari a yon fwa, menn. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Quand je dis, mon pied chancelle, ta bonté, ô Éternel, me sert d'appui. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi. Tes consolations réjouissent mon âme. Les méchants te feraient-ils siéger sur leur trône, eux qui forment des desseins iniquités en dépit de la loi? Ils se rassemblent contre la vie du juste, et ils condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma retraite, mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leur iniquité. Il les anéantira par leur méchanceté. L'Éternel notre Dieu les anéantira. Frè Sadrak, Frè Sadrak, Frè Sadrak. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò m lè m ap chèche, ou se tout pou mwen. Ou te ban m yon. Ou wè nèg sa k ap vin la, man. Wè nèg sa, chak jou nèg sa ap ban nou pwoblèm nan zòn nan, man. Ap preche levanjil, man, chak jou, man. Ap enmègde zòrèy moun, man. Depi se moun k ap ban nou pwoblèm nan zòn nan, k fè nou malalèz, baz la, n ap elimine yo. Yo, wè jodi a, fò n fè krim sou misye kanmenm, mesye. Oh, pa gen pwoblèm non, bòs la. Dwe w fin bay tout bagay. Tout bagay ok, man. Dwe w fin pale, se sa. Ah, pa bezwen pale ankò. Nòmal, man, n ap fè yon kou. Ann tann misye rive. Ann tann misye rive. Yo, ann tann misye, man. Fò n prese zam nan sou misye. Oh, ou mache a zam, man. Oh, sa janm pa sou mwen, man. Oh, misye di si m mache avè l, man. Sa misye ap di la? Sa pa janm pa sou mwen, non, baz. Kòm misye fèk antre nan baz la, misye poko konn prensip baz la, baz. Yo, met granmoun sou, tande, baz. Ann tann misye rive, ann tann misye rive, ann tann misye rive. Yeah, man. Bon, bòs la, fò m al ba w enfòmasyon kanmenm, bòs la. Sa m ap di w la, bòs la? Yeah. Jodi a wikenn lave li, a. Wi. Ey, m ba l, m ba l, m ba l, m ba l. Yo rele w, man, vin non, man. Wè kòmandan k rele w la? Wè sa? Mèt vini, man. Kòmandan pa m nan se Jezi. Mèt zòn nan rele w. Mèt zòn nan rele w, w ap fè bagay. Bondye beni w. Mèt zòn nan rele w. Oh, non, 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 Ok, ok. Bon, di, man. E, jwè nou la, man, nou se twa ti jèn, man, ki fèk sot Ayiti. E, bon, slogan men nan, just itilize l pou avè konpayòl, mwen se yon sèvitè Bondye, ok? So, jis avan nou kòmanse, nou fè lapè avèk Kris deja? Lapè ak Kris. Kiyès ki Kris la menm? Men Kris w ap di la menm. Moun ki te vin mouri pou bay mwen menm avèk ou lavi. Bondye te gen yon sèl pitit gason, e li voye l vin mouri pou mwen menm avèk nou kapab egziste jounen jodi a. Se li menm ki Kris la. E m ta renmen pou fè lapè avè l. Toupatou an menm tan, sila ki toujou prezan. Se ou, yeah. Se ou, Jezi. Grand Dieu Tout-Puissant, ou menm ki te la avan. Se ou, yeah, yeah. Se ou. Jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou, ou fè m konte glwa w toupatou. Oh wi, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou, ou fè m konte glwa w toupatou. Oh wi, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, oh yeah. Fè men sa m pa te espekte. Jezi leve m nan diyite. Louwanj twò piti, louwanj p ap sifi, louwanj twò piti pou ou. Ou fè menm sa m pa te espere. Jezi leve m an diyite. Louwanj twò piti, louwanj p ap sifi, louwanj. Men mwen menm se frè James, ok? Se kòman m kapab ede w paske mwen vrèman rapid, mwen prale nan sèvis, ou deranje m. Sa n anvi konnen menn, so, e, nou se twa ti jèn ki fenk sot Ayiti, nou bezwen konnen ki mwayen ke nou ka itilize isit pou ki ka ban nou plis kòb menn. E sa nou bezwen konnen. Ok, trè byen. E nou anvi gen kòb, pa vre? Wi, nou bezwen gen kòb. Ebyen, frè m, men sa ki kapab ba ou plis kòb nan mond sa. W ap aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nan lavi w. Imedyatman ke ou fin genyen l, w ap chèche al lekòl epi w ap aprann yon metye, oubyen tou depi w aksepte Jezi, ou fè tout sa Bondye mande pou fè, l ap ba ou travay k ap ba ou pi bèl kòb. Kòb ou kay ou bezwen itilize a, ou anvi gran nèg la, Bondye kapab ba ou l. Dakò frè m? Kòman m di w, e, Bondye a yon biznis, yon antrepriz? Non sèvitè, sè ke depi ou fin aksepte Jezi nan lavi w, tout lòt bagay yo ap vini. W ap gen lajan. M panse meyè solisyon ki ka fè w gen kòb nan mond sa a, se gen Jezi nan lavi w. Ah, baz. Ki mizik a di nou al legliz, mesye? Antouka, baz. Antouka, baz, movèz repons. Yo, pete fyèl misye, men. Pete fyèl tenten an non, men. Movèz repons. Se te fyèl tenten an. Se te fyèl tenten an. Kraze l menm. O non de Jezi. O non de Jezi. L menm. Pase mesye. O non de Jezi. Tenten pa bon menm, tire anlè li pa bon menm. Ti mwen. M ap di nou sa ti mesye, antouka Bondye renmen nou. Si nou pa met Jezi nan lavi nou, anvan l twò ta, n ap pèdi mal, ok? Asepte Jezi. M toujou prè pou m priye pou nou, ok? Se frè James, mwen rete pi ba la. E pou sa nou rele m la. Men nou konnen ti bagay sa. Avèk Jezi, Bondye k ap pwoteje m nan, li pa ka fè m anyen. E ke sa pa ka fè m anyen. Bondye fè m konnen nan 2 Wa 6, 16, sa m ap sèvi a li pou delivre m. Li pa ka kite m tonbe anba sa a la, li pa ka fè m anyen. O non de Jezi, mèsi Senyè. E mesye, repanti. Bondye, non, se pa malfektè. Men se ke Bondye m ap sèvi a, se li k pou delivre m. Sa k avè m nan li pi fò pase sa k avèk nou an ti mesye, ok? Bondye renmen nou, ok? Ki bagay Bondye m sa vin pale la menm? Ki bagay Bondye m sa vin pale la? Misye malfektè misye ye menn. Gen opòtinite toujou, ok? Gen opòtinite pou nou jwenn Kris la. E ke sa pa ka fè m anyen, ok? Paske mwen gen Sentespri andan m. Nou asepte Jezi, aprè sa l ap. Ok? E pou sa nou te rele m la, men malerezman. Bondye renmen nou ti mesye. Yo, depi m la, depi m nan premye misyon m rate menn. Sa pede fè bri nan tèt moun nan zòn nan ankò menn. Yo, bagay sa jiska prezan menn m poko ka kwè l baz, m poko ka kwè l menn. Sezi menn. Kale, prete m zam nan ankò menn. Yo, ou sa m tounen wi menn. Yo, non mouche. Oh! Men tire wi! Gade koze yo menm. Misye genlè dyab, misye dyab menn, misye dyab menn. Bon sa, fò n pran, fò n tiye misye. Wè si n pa tiye misye pa bon pou nou. Pa bon pou nou menm menn. Si pa ka pran avèk zam, n ap pran a manchèt. Black Party Sound Studio. Mwen vle w leve ale. Mwen gen yon misyon pou ou pou ale Repiblik Dominikèn. Lè w rive lakay ou mèt ale. Leve ale. Leve ale Djouna. Ale Djouna! Apa m te gentan dòmi, sa k pase? E rèv sa? E fò mwen li revelasyon sa wi. Non, fò m priye sou li. M panse se wi, se vwa papa m. Wi, sa se vwa papa m. Non, fò m priye sou li. Nan Repiblik Dominikèn, si se vwa l, m pa dwe dezobeyi non. Dye fò e gran, Papa nou ki nan syèl la, beni non ou, egzalte non ou, nou di w mèsi. Seyè Dye Toupwisan, maten an nou vin devan twòn ou. Nou vin beni non ou, Seyè Dye, nou egzalte non ou pou gras ou fè nou. Malgre ou konn kijan sitiyasyon peyi an ye deja, ou kenbe lavi nou, ou pa kite anyen mal rive nou. N ap mache nan mitan anpil mechan, anyen mal pa rive nou, Seyè. Dye Toupwisan, nou vin devan twòn ou jodi a maten an, Seyè Dye. Mande w gras, Seyè Dye, fè peyi sa gras. Ou konn sitiyasyon nou deja, fè tout chak grenn moun, Seyè Dye. Nou mande w, Seyè Dye, ou va padone nou pou peche nou yo, souple. Tanpri, Dye Toupwisan. Nou mande w, Seyè Dye, mete plis ou menm nan mwen menm. Fè m viv pou ou, Seyè Dye. Pa kite m viv pou tèt mwen. Pa kite m viv pou tèt mwen, Seyè Dye Toupwisan. Tanpri, Dye twa fwa sen. Nou mande w gras, Seyè Dye. Mande w pou volonte w fèt nan lavi m, Seyè. Tanpri, Jezikri, abite, abite nan mwen menm. Abite, Seyè Dye. Mande w pou Lespri w, Sentespri w, abite anndan m, Seyè Dye Toupwisan. Mande w, Seyè Dye, ou va gide m nan chemen an. Pa kite m gad dèyè. Pa kite anyen nan mond sa distrè m. Tanpri, Seyè Dye Toupwisan. Fè m swiv ou, Jezi, jiska lafen. Ou menm nan pawòl ou di nou se pou nou jene, Seyè Dye Toupwisan. Depi nou mande, n ap jwenn, frape, w ap ouvri pou nou, Seyè Dye. M vin devan twòn ou maten an, Seyè Dye Toupwisan. Bi priyè m maten an, Seyè Dye Toupwisan. Gen anpil jèn gason nan legliz lan k ap koutize m. Men Seyè Dye, m pa vle fè chwa pou tèt mwen. Mwen vle se ou menm ki pou chwazi pou mwen, Dye Toupwisan. Mwen vle se ou menm ki pou moutre m moun pa m nan. Mwen vle se ou menm ki pou di m kiyès, paske ou menm ou pa janm bay sa ki pa bon. Direksyone m, Seyè Dye Toupwisan. Direksyone m, Seyè. M konnen peyi a danje anpil. Nou konnen sa, Seyè Dye Toupwisan. Kouvri nou, Jezikri, pa kite anyen mal rive nou. Nou konnen depi n ap sèvi, n ap sèvi yon Bondye Toupwisan, ou menm ki Alfa e Lomega. Nou konnen depi n ap sèvi ou, Seyè Dye Toupwisan, anyen mal p ap ka rive nou. Mande w gras, Seyè Dye Toupwisan. Mèsi, Jezikri. Seyè, pandan yon ti dòmi pase nan zye m, Jezikri, m tande vwa w pale. E w fè m konnen vwa ènmi an a vwa w. Men m kwè sa se vwa w. Jezikri, pa gen moun nan Repiblik Dominiken. Pa gen moun. Ki bò m prale? Tanpri, Jezi, konfime m sa, Senyè Dye, aswè a pandan m ap dòmi. Ou pa bezwen konnen kèlkeswa lè l ye a, paske w pase, ou sèvi avèk pitit ou nenpòt lè. Jezikri de Nazarèt, tanpri, paske m pa vle dezobeyi w, m pa vle dezobeyi vwa w, Senyè Dye Toupwisan, e m kwè sa se vwa w. Tanpri, Dye Toupwisan. Jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou, ou fè m konte glwa w toupatou. O wi, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou. Jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, ou rele m zanmi. Jouk mwen menm tou, ou fè m konte glwa w toupatou. O wi, jouk mwen menm tou, jouk mwen menm tou, oh yeah. Fè m sa m pa t espere. Jezi leve m nan diyite. Louwanj twò piti, louwanj p ap sifi, louwanj twò piti pou ou. Ou fè menm sa m pa t espere. Jezi leve m an diyite. Mesye o, m konnen fò m kapab wè si m arive Kevens m wè sa k ap pase nan lavi l paske gen anpil tan m pa tande vwa pitit gason m sa mesye. Bon, sa m pral fè la pou m rele, pou m rele Miguel wi m pou nou pale pou m wè sa nou pral fè paske m pa tande pitit la menm m pa konn sa k ap pase pitit la. Miguel! Miguel! Vini m pale w silvouplè. Vini pran chèz la pou chita paske pale nou pral pale. Sa w konnen k pase la cheri? E panse m ap panse nan Kevens wi, m wè nou pa janm tande de li menm. Ou konnen jan pitit sa a renmen nou. Li pa janm konn bliye nou men nou gen anpil tan nou pa tande l. E m pa konprann sa k ap pase, fò nou chache yon jan pou nou wè pou nou rele pitit la. Paske ou konnen ki jan peyi a ye, moun ap mouri e nou pa tande l menm menm, nou pa konn sa k ap pase. Di m non, sa n ap fè? Bon, cheri, pandan w vin sou dosye a vre, depi lòt jou m gen a panse pou tèlman sa k ap pase nan peyi ann Ayiti a, m te gen panse pou m te voye chache Kelvens wi. Bon, men pandan ke w di sa, m te fè lide a, kounye a nou menm lide a vin pase nan tèt mwen tou, ebyen an nou detache nou pou nou voye dèyè l. Paske depi w wè lide manman pa konn fè fot non, mwen vin gade Kevens ka gen pwoblèm. E anvan pwoblèm nan rive ma di w lan al chache l. Ok? Pandan w wè ide a vini an vre, ti kòb ou konnen n te gen la, moun nan te ban nou an m p ap gate l. Bondye fè nou potko gate l. Nan jou sa yo, N ap rele Kervens pou nou wè si n a pran ti kòb la, n a voye chèche l. Pou nou wè si nou ta rantre l isit. Poutèt twòp pwoblèm k ap pase nan peyi a. Men sa menm wi. Ya Bondye fè nou te gen l la, mwen menm m pral chèche met sou li tou paske ou konnen li pa two anpil. Fò nou peye pou l peye. Pou l ka vini pou san pwoblèm. Paske depi l nan men nou la, l ap pi bon. Oh! Pou sa menm. Men ok. Se wè m ta bezwen wè pitit la vin la. Men ok. Petèt si pitit la vin la, y ap pi alèz pou mwen. Jezi, se ou menm ki voye m nan misyon isi. M pa gen kote pou m ale, epi m pa gen kote pou m fè ladesant. Seyè, tanpri, m konnen w ak pwisans ou, w ap fè yon moun pase la. Kanmenm w ap voye yon moun vin ede m. Men se ou ki voye m, m konfye nan ou, Jezi. Bonswa, Bondye beni w. Demwazèl vin pale silvouplè. Eskize m wi demwazèl paske m kanpe w nan wout ou. Donk, se apwopo de yon bagay m te anvi pale ansanm avè w. Wi, ou mèt pale. An pasan, ou gen Jezi nan lavi w deja? Non, m poko fè sa. Li t ap enpòtan wi si w ta fè l. Brèf, pou sa m rele w lan se paske m vin isi, se yon misyon Bondye voye m nan yon misyon. Donk, men m pa gen kote kòmsi pou m ta ale ni pou m ta fè ladesant. Èske sa p ap deranje w si m ta fè l lakay ou? Ah, kòman ou vin isi ou pa gen pyès kote, sa vle di ou pa gen pyès moun isi menm? Non, se jis Bondye voye m, m panse ke si l voye m, l ap ede m kanmenm. Donk, w ap viv pou kò w? Non, m ap viv a mari m, men Bondye sa pa yon Bondye dezòd pou l annik voye w nan yon peyi epi w pa gen pyès moun nan yon peyi, oh. Demwazèl, eskize wi, paske èske w kapab ede m? M p ap kapab, ou konnen, sitou se mwen menm a mari m k ap viv, annik kon annik parèt avè w, li gen dwa pa kontan, ok, sa gen dwa pa fè l plezi, ou konprann? Dakò, mèsi. Se sa m te renmen. Ok. Eskize m wi, an pasan kòman w rele? Mwen, mwen rele Djouna. Ah, ide m pa pèmèt mwen pou m kite w kote w chita a, vrèman. Konprann dèske w di m ou pa gen pyès moun isi. Bon, m panse m asepte. Bon, mèsi anpil, mèsi. Dakò. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò m lè m ap chèche, ou se tout pou mwen. Ou te ban m yon bijou presye, si m kite ou m ap egare. Ou se tout pou mwen. Non ou digne se Jezi, Agno Bondye. Non ou digne se Jezi, Agno Bondye. Ou se zanmi lè m san fanmi. Ou se papa m lè m san papa. Ou se manman m lè m san manman. Jezi. Ou se zanmi lè m san fanmi. Ou se papa m lè m san papa. Ou se manman m lè m san manman. Jezi. Ou se Alfa, Omega. Ah, antre non. Ou mèt chita, mete w alèz. Dakò. Ou mèt mete w alèz. Cheri, m ap rele mari m pou l vin fè konesans ansanm avè w. Cheri! Mwen egzalte ou, Senyè Jezi, se pou non ou glorifye. Ou se zanmi lè m san fanmi. Cheri, men Djouna. Djouna, men mari m. Bondye beni w, mon frè. Bon, kòman w ye, Djouna? M anfòm, gras a Dye. Non pa m Nixon. Ok, anchante, Djouna. Ok, anchante, m vrèman kontan rekonèt ou, cheri. Kiyès ki se Djouna? Sa e Djouna, cheri. E, ann chita. Ok. Pou nou pale pi byen. Ah, ou mèt mete w alèz wi, Djouna. Sa e Djouna, cheri. Pandan m te soti lari an, epi li jis rele m, li di m li pa gen pyès moun isi, èske m pa t ka resevwa l lakay mwen. Bon, sa te touche kè m dèske l te di m se yon sèvant de Dye li ye, ou konnen. Moun Bondye, bon, se avèk yon plezi pou resevwa l lakay ou, ou konprann. Bon, m vini la ansanm avè l, m pa konnen, ou konprann. Fò ou pale, èske. Djouna, ki kote w soti? Jan w fè rive bò isi a? An pasan, m ap remèsye nou anpil, paske sèl Bondye k konnen kisa ke nou fè pou mwen, paske m mèt di m fè jounen an isi, m gon, m mèt, on jou wi, m gon on jou isi, m fè jounen an nan lari a. Nan lari a w ye pandan, oh! Men m pa t janm jwenn yon. Kisa w manje, kisa w bwè? M pa manje, men m konnen Bondye p ap kite m kòmsi li p ap lage m nan wout. Donk, mwen soti Ayiti, se yon misyon Bondye voye m vin fè isi. Epi, pandan m chita, m ap pale avèk Dye, m ap mande l pou voye m, madanm mwen vin pase, epi m adrese l, ki fè m vin la. Donk, m panse se pou bi sa ki fè m isi. Ebyen, Djouna, bon, avèk yon plezi ke nou resevwa w paske nou wè yon bib nan men w. Bon, mwen menm, mwen apresye tout moun ki ap sèvi bòd la paske tout sa w wè m genyen la e gras li menm. Si m eksplike w kote m sòti m rive la avè madanm mwen avan m marye, nou pase anpil mizè. Anfèt, m byen kontan dèske nou di konsa m renmen lè moun nan kretyen. An pasan, ou kwè m te poze madanm ou kesyon si l te aksepte Kris? Ou fè l deja ou menm? Bon, mwen poko fè l. Sa fè m poko fè l, m vle fè l nan yon fason. M konnen nou marye nan katolik, bon m pa t renmen relijyon an, epi bon madanm mwen te ladan l, m konnen m renmen l anpil, m te chwazi marye ansanm avè l. Men koulye a, wout m vle fè se batis. Ou wè sa m di w la? Ok, men l t ap enpòtan wi si w ta asepte Kris paske w konnen se Jezi ki te vin mouri sou kwa a pou nou. Pou peche nou yo te ka padone. Donk, m panse ke si pandan m nan kay la, m kapab fè etid biblik ansanm avèk nou, epi konsa tou n ap jwenn Jezikri. M ap renmen sa. Cheri, cheri, se Bondye ki voye ta menm pou mwen. Ah, kòman? Epi tou, defwa lè m pa sòti m al travay, m kite w nan kay la pou kò w. M poukont mwen nan kay la. Antouka mwen menm cheri ou konnen m te di w m poko ap konvèti paske m poko ka blo afè bal mwen yo, ti pisin mwen yo. M konnen, m konnen w renmen blo. Gen lavi ladan l. Ah, plezi a enpòtan sèvant. Plezi a enpòtan pou kò a, pa vre? Ti pisin yo. Antouka, ou te di m ou grangou, sa w panse si m al prepare yon ti bagay pou ou? Ah ok, ok. M panse tou Djouna ka, m panse Djouna ka fatige tou bon. Ah wi. Montre l youn nan chanm yo. Wi, bon m al tou montre w chanm ou Djouna. Ok, montre l nenpòt chanm cheri, ba l nenpòt chanm. Ok, ok. Sa w ap manje menm? Sa m prepare pou ou. Ok. Ok, pòte nou byen? Ok cheri, n ap vini, m ap vini. Se yon bèl timoun konsa men, menm ke se Bondye l ap sèvi men yon bèl timoun konsa pou ap fè tèt li pase mizè, pran lari, dòmi nan lari. Kòm madanm mwen vin avè l. N ap swiv. Yo pou pran bèt yo mare nan tè a men. Gad, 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 gad kòman wòch woule nan tè. Menm sekle tè pa ka sekle maten an non. Menm pay la menm sanble a pa ka sanble lè. Gad kòman wòch woule nan tè. Tout vye ranp mwen fè, tout woule nèt. Lè manman pa m pran nouvèl sa yo Sendomeng la. Lè yo pran nouvèl sa yo Sendomeng la, eh. Fò m koupe tèt ou mèt la de bout, nenpòt bèt mwen la m pa ka pa koupe tèt li menm. Pou sa m bay file koulin sa. Fò m koupe tèt yonn la menm k ap vin mare bèt nan tè a. Menm yon timoun jwenn la w ap koupe tèt. Bèt nan tè fè tè a di. Menm bèt nou, menm bèt ou, hein? Sa pou mare sou tè a. Ou pa wè? Kounye a la fò m al rele, fò m rele Kevens wi mesye. M gen depi avanyè la m pa tande bri pitit la. E m chache nimewo a mwen Kevens, Kevens. E fò m rele pitit mwen papa pou m konn sa k ap pase. Menm bra pitit ou pa ka koupe nan tè. Alo. Alo Kevin, se mwen menm cheri, kòman w ye non, kòman w ye? Oh manman, kòman ou ye? Mwen m byen wi pitit mwen, epi ou menm? M pa pli mal non man, m pa pli mal, e papa m kòman l ye? Papa w byen, papa w byen gras a Dye, nou trè byen bò isit. Pitit mwen, depi avan m pa tande w. Ou konnen manman, e moun yo k ap fè bouch mwen pale anpil nan vye tè yo isi, mare bèt, woule vye ranp yo andeyò a, a manman pwoblèm nèt. Ah bon, pitit gason, men poukisa k fè m rele w la kounya la? Ou konnen depi jou m te rele w la, e mwen menm a papa w nou gen plan pou nou voye chèche w. Hein? Nou gen pou nou voye chèche w, e sa k fè kounya m rele w la pou m konnen nan kisa w ye, epi kounya pou m rele w. Pou antre m Sendomeng? Ou p ap fè sa vre man, ou p ap fè sa vre. Ou kwè sa man? Kilè w ap fè sa la man? Bon, se nan lòt mwa k ap vini, mwen gen plan pou m voye chèche w. E pa nan mwa sa la non, mwa k ap vini. Man, jan Ayiti an di la, man, w ta voye chèche m, m nan vye peyi blan sa man, w t ap byen fè m byen wi. Chak jou nou se moun ap fè m pale ap woule wòch, mare bèt woule wòch nan yon tè man devan pòt la. Mare bèt sou tè a fè tè a di menm sekle m pa ka sekle l non man. Apre sa e pa m al travay maten an. Wi, papa w al nan travay, ou konnen l al nan travay, men sa vle di se mwen menm avè l, se li menm menm ki te vin mete pwojè a devan m, li di m ke l ap dakò pou vini. Ah, ok. Men man, poukisa ou pa tou fè sa nan semèn nan la ou tou vin chèche m nan? Depi ou di m sa la man, m ap tou pa ka dòmi wi. Paske m tèlman anvi al Sendomeng sa man, se wè m potko wè kòman m te antre sou ou m t al di w sa wi. Kòm ou vin sou dosye ansanm avèk mwen, m trè kontan sa. Wi se kòb la. Kòb la ki pako kont se sak fè nou metel pou lòt mwa. Li pako kont. Men depil kont la bon nap voyel ba ou pou vini. Men koulye a e jou map moute a pou ban mwen. Se sak enterese m koulye a la jou map moute a se sak enterese m man. Ok pitit mwen ou pa byen enkyete ou mèt fè kèw poze depi ou wè manman w ki di wap vini wap vini pitit gason ok. Enbyen ok map tann repons ou. Pou jan yo di lavi a chè Ayiti, mwen pap kite w, dja e moman sa map voye dèyè w. Depi wè m te met plan devan w, lap fèt ok. Enbyen de tout fason man map tann ou nenpòt sa gen epi wap fè m konnen. Depi w di m m pral Sendomeng nan la mwen kè m tou cho wi. Bon m te bliye pou m mande w sa wi, èske w gen madanm cheri? Di m non Kevens, ou gen madanm? Ah man m pa gen madanm man, madanm man. Si m te gen m tap gentan di w sa paske manman m ou ye, ou konnen m pa konn kache anyen man. Ah m pa gen bagay sa yo man. Ou poko gen madanm men w gen mennaj pa vre? Nan laj ou ye la ou pa ka di m ke w pa gen mennaj. Si w pa gen madanm ou gen mennaj. Non mennaj, m pa poko marye menm man, m poko nan bagay sa yo man. Aah ben ok, di m bagay nou kòman sa ye. Jan m te di w se lekòl la bagay sa yo m ap jere koulye a la lè m al lòtbò a la fò tou chache yon fason m tou al lekòl la paske m pap vle pèdi bagay lekòl la non man. Wi pitit mwen, ou pa gen danje. Depi w vini ou konnen w pral lekòl. Priye Bondye pou manman w pa malad pitit mwen. Depi w vini pou papa w pa malad, manman w pa malad. N ap fè tout efò pou nou voye w lekòl cheri. Wi aprè sa kòman lòt moun yo lòt bò a manman m, lòt fanmi yo kòman w wè yo menm? Gras a Dye nou tout trè byen pitit gason. Yon sèl moun ki pa twò bon, matant ou k pa vle bon la yon bann vye doulè ou konnen. Laj kòmanse antre. Toujou gon vye doulè men li pa twò pi mal non. Men li toujou gen doulè a. Men gras a Dye nou menm nou. Ah! Matant sa poko pa janm ka pa sante toujou lòt bò sa. Chak jou yon doulè, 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 doulè nan kò l. Yon moun yo di yo vin remèd lòt bò a pou sa, li pa al lopital. Mwen menm, man, m te di pou l al lopital. Yon matant la pa ka chak jou, chak jou la, se yon sèl doulè, doulè nan kò l, man. Ou menm, yo di m yo vann yon bon pomad lòt bò a, toujou pase l. M konnen ou toujou avèk doulè tou. Pèt sa ap ede w anpil a doulè a, man. Enben ok man, pa gen pwoblèm non, jan w di m nan paske la a m tou p ap dòmi avè nouvèl sa w ban m la a bay Sendomeng sa a man, paske m te gen ide a an tèt mwen, paske m pa t ka vin sou dosye a ansanm avèk ou, pou m te di w m bezwen ale a, kòm koulye a mwen ou pran desizyon an, m byen kontan, e ou pran desizyon pou m ale a, ou konprann, m pa konn ki jou w ap ka jere sa. Paske depi w fin di m sa la, menm si l ta pran mwa, 2 mwa, m p ap janm ka dòmi non. Tout tan m pa wè m Sendomeng. Ah Kevens chéri, pa fè m bagay konsa. Bon e mwen menm ki met pwojè a devan w. Si e mwen menm ki rele w, mwen di w yon bagay, papa w dakò pou l voye l, ou pa k ap di m sa? Hein? Pa fè m bagay konsa pitit mwen. Se mwen k ap voye dèyè w, e pa w menm ki te met pwojè a devan m. Andeyò sa, sitou mwen anba yo deja di andeyò a blanch. Pa gen okenn moun ki ret andeyò ankò paske tout moun yo fin soti. Tout moun yo pati akoz de bagay yo k di, peyi a pa gen prezidan, pa gon moun kap dirije, tout kote sal, hein, avan yè man, ti kòb yo te voye pou fè transfè mwen an lavil la mal touche l, si w wè koulè lavil la, hein, Gonaèv ki te pli bèl nan vil a, si w wè fatra tout devan mèri a, tout kote se fatra, ah man, bagay yo pa bon menm isi. Oh pitit mwen pa bezwen di m, yo di m li chè anpil, anpil lavi a chè. Mwen t ap pale ak makomè m la, l ap esplike m pitit mwen, m konnen, poutèt sa k fè w wè m ap voye dèyè w la menm wi. Pa gen leta, pa gen moun ki ka di yon mo pou peyi a, ah. Lontan w te konn di Gonayiv ou al la w ap wè limyè, ah. Koulye a Gonayiv avè andeyò fè menm jan. Pa gen kouran okenn kote menm. Ou nan fènwa toupatou kote w pase. Koulye a genlè se menm telefòn y ap vann se a pa non se yo pral vann li paske pa gen kouran nan peyi a. Ah man, bagay yo konplike. Si w te fè sa, l t ap bon pou mwen anpil. Mesye, humm, peyi Ayiti fini nèt vre. Mwen menm lè m te sot Ayiti jan Ayiti te ye kounye a lan eta m tande Ayiti ye. Ayiti fini nèt vre wi mesye. Hey bon. Enben ok man, pa gen pwoblèm. Ok man. Men kounye a pitit mwen, lè w ap vini, yi kabrit lo, bèf lo, kote w ap kite yo? Fò w ka di m wi paske ou pa ka kite l nan men nenpòt moun. Fò se yon moun ou konnen paske ou konnen mwen m pa lòt bò a. M ap konn ki moun pou kite l. Non bèt yo m ap kite yo nan men moun isi man. Ah bon. Si w pa gen moun pou kite l mwen menm m ap ko rekòmande w yon moun. Ou mèt kite l nan men Claude oubyen nan men Manuel. Nan 2 moun sa yo, mwen rekonèt yo paske ou konnen e moun ki fèt nan ansanm nou grandi ansanm m konèt yo ok. Wi pap gen pwoblèm non man pap gen pwoblèm. Anben ok m tande tout sa w di m pitit mwen bon ok cheri ou konnen papa w al travay fò m al fè yon ti bagay ki te pou li la m al fè manje men ok m te rele w e pou sa k fè m te rele w ret ak Bondye ok pitit mwen. Anben ok m ap tande pòs ou sa li pa pou mwen. Ok pa gen danje pòte w byen tande. Enben ok man. Se, m pa kwè manman ap fè sa vre. Hein? Jan peyi sa di la pou mwen, m ta vle pran. Hein? Jan m ap pase nan peyi sa la, yon peyi blanch, pa gen anyen, ensekirite nan peyi a. Pa ka regle anyen nan peyi, menm kouran pa gen nan yon vil. Hein? W al nan vil la, w ta di w t al Gonayiv, w al pase yon ti moman, ki kote? Zèb moun ap manje isi andeyò sa. Zèb. Mesye, Ayiti fini vre mesye. Mwen menm lè m te jenn fi m t ap grandi Ayiti. Jan Ayiti te dous kon yon siwo. Mesye kounye a Ayiti vin pi dous pase yon lalwa. Menm si m pa rete nan kapital Sendomeng nan, nan vil Sendomeng m pa rete men jan y ap esplike m de Ayiti sa mezanmi, hey! Ayiti danje. Humm men sa pou nou fè pou nou rele Bondye, Bondye pou nou rele sèl Bondye ki ka gen kontwòl ki ka fè yon bagay pou Ayiti kounya la. Kevens panse konnen lèm voye chèche map voye dèyèl Ayiti map vin metel nan vakabon isit konnen li pral konn kiyès ki manmanl sa wi lekòl li ap gen poul ale poul fini lekòl e lè fini aprè fini lekòl poul chèche yon bagay poul aprann epi poul kapab chita. Paske Ayiti sa mwen an, m pap kite Kevens tounen Ayiti ankò. Depi Bondye kouvri l, Bondye pwoteje l, Bondye ban m lavi, ba l papa l lavi, nou pral travay de a di pou nou mete Alphonse e lekòl li prale. M wè l kontan papa. Li panse l ap vin fè vagabon isit. Se sa l panse m pral kite l pral mache. Lè w gade kote l ye la Ayiti la, l ap fè sa l vle. Paske li, m pa la, papa l pa la. L ap fè sa l vle. Men lè l vin isit la tou, li pral konn kiyès ki manman l sa. m te tèlman okipe nan chanm nan la. Sa w bwè? Diven oubyen ji? Ou mèt ban m nenpòt sa w gen la. Anben ok, kòkòt, m ap vini. Dakò. Ok. Waw sista, nou tèlman pa wè lontan, on ti diven m te anvi nou bwè, m al gade nan frizè a m pa jwenn. Ebyen pa gen pwoblèm. Alò fò m voye achte l, y ap pote l pou nou talè. Ah ok ok dakò. Ok bebe. Men sa w regle menm piti? Ah ou konnen mari m la, li anfòm. N ap boule? E ou menm? Pou dat m pa wè limena a? M pa regle anyen non, m la rete. W ap fè limena baba, rèd longè alonj ou. Bon sa, w ap fè efò. Ou menm m wè e bèl w ap bèl. Ah pitit ou konnen. Oblije ap rele sou kò a. Sonje mari w sou kè w. Sa w regle menm pitit, kòman mennaj la ye? Mari a m konnen w te gen mennaj. M te gen mennaj wi. M toujou genyen l men. Nou la. On zen m vin ba w la pitit. Ou pa sonje lè nou te nan bal la? Ou pa sonje ti gason m t ap danse ansanm avè l la? Sa de w t ap danse on sèl kou wi sista. Kiyès nan yo? Non, ti gason nwa. Ti nwa wo a? Ok. Li menm pitit. Pa di m ou gentan fon plake avè l. E kòman l te ye? Woy, ou menm ou pa janm refize pitit. Gad on pwoblèm. Mwen menm ti tèt kòb mwen m ap jere wi. Se sa m konnen. Ti gason sa. Hey! M sezi. W ap brase lari a ou menm. M sezi bagay sa. Mwen kite tout moun sa. E kounye a li jere w, misye jere w. Kòman jan m wè la nan bal la la, mwen l te frè m, paske se yon moun ki gen nan men l li ye. Mwen m konn pèdi pou moun. E sa se sa. Mwen mwen. Antouka mwen, m konnen just plezi m pran kounye a mwen, m konnen m gen mari, m jere bagay yo nan yon lòt fason pitit. Di m non, ou pa janm soti depi lè nou pa t wè a. M pran ti plezi pisin mwen bagay. Bon okontrè m t ap rele w pou nou t al nan yon pisin. Avanyè m pa t jwenn ou. M te fè yon pisin avanyè. Pral wè m sou bras konsa, telefòn mwen kòmsi yon moun ka. Ou mete l, ou lage l yon kote papa? M pa lage l yon kote non paske ou konnen telefòn mwen ki pou m brase bagay sa yo. Men depi w nan plezi ou pa nan pran apèl. Ti patnè sa achte yon iPhone 13 ban mwen. Ah wi! Eyy! Son bagay nèt. Ou sonje m t ap mande w kote pou m te rete lakay ou a? Ti gason sa fè yon kay ban mwen. Fò m mennen w lakay, fò m mennen w lakay la. Ayy! Son bagay. Ou gentan, ou soti kay moun ou te ye a? Li anfèmen kay pou ou? Ah, en en, w ap byen pase vre sista. Tèt kay ban mwen pitit mwen. Kisa? Son bagay cheri. Fò m mennen w lakay la. Kilè w prale? Kilè pou m vin chèche w la pou w al lakay la? Di m pa ka ba w ti tèt kay sa pitit. Ah, vin chèche m. Sa w panse madi w ap okipe? Madi apremidi ou ka vin chèche m. Bon okipe mwen. Fò w mennen m vre wi pitit nan sezon. Eskize, bonswa, bonswa. Bonswa. Men diven an. Ok, mèsi Djana. Mèsi anpil. Sister. Ah. Mèsi wi. Ok bebe. Ou konnen? M wè w gade l. M wè w gade l tou. Non, m pa konnen l non. Pale m de li. Kiyès li ye? Ah, ti dam sa se yon ti dam pandan m te nan lari an epi li te jis di m li pa gen pyès kote pou l ale, li mande m si m ka resevwa si m te ka resevwa l lakay mwen kòm se yon sèvant Bondye li ye, m jis resevwa l lakay mwen. Bon ou pa menm konn yon moun menm ou jwenn li nan lari epi ou pran l mete lakay ou? Ah men sa w konnen paske li di m li se yon sèvant Bondye. Oh e vre e tout moun ki sèvant Bondye vre? Antouka M pa ret sou dosye sa. Ban m zen pitit, ban m zen. Ah pitit ki zen posib ki gen, pa gen zen. E la m rete, m la mari m. Nou just nan kay la se ou k ap fè bon bagay. Se ou k ap fè bon bagay, se ou k ap kale limenna w pitit. Antouka, ti tèt kay la pou vin pou vin chèche m pou m al wè ti tèt kay la. Pa bliye non. Non m p ap bliye. Ah ben ok sista. Ya. Chérie. Oh bebe. Kòman w ye? M anfòm wi cheri, ou gentan vini? Sa k ap fèt? An nou la? Kòman tout bagay ye? Tout bagay anfòm cheri. Oh zanmi w nan vin wè w jodi an? Sista kòman w ye? M anfòm wi. Kòman tout bagay ye? Trè trè byen gras a Dye. Kèk jou nou pa wè. Sa fè lontan vre wi. M kontan wè w wi Lovely cheri. Mwen menm tou m kontan wè w wi. M byen, m ti jan fatige cheri, m pral vide yon ti dlo sou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok Lovely, tann mwen la m ap vini. M fèk jwenn yon kònè rive. Ok. Cheri, m fatige anpil bebe. Ah, m pral pran bon ti masay pou ou la. Ah, e konsa. M mande Alicia yon ti kote pou m te fè ladesant lakay li, li pa ban mwen l. Epi yon timoun li jwenn nan lari a, li pa menm konnen l non, li pran l li vin boure l anndan kay li. Pa gen pwoblèm. Oh. Mwen menm wi Lovely. Pa gen pwoblèm. E mwen menm yo rele gate sa. M ap tann li vini. Depi l ap vini la m tou ale. M pral prepare pou li. Ah. Epi m tou ale tou wi cheri, m pa rete non. Ah, ou tou ale? M pa ou vini an bay la love pitit. Anben ok cheri. Anben n ap pale nan telefòn? N ap pale cheri. Anben ok baby. Dakò, m te kontan wè w anpil. Dakò, mwen menm tou cheri. Dakò. Ok sister. Bye. Bye. On sèl bagay m ap panse la. Èske se vre? Èske sa m wè a se vre? Ou kwè Alicia ta pran yon moun mete lakay li a vre? Mwen pa wè sa. Mwen menm m ap gate sa. Paske m te mande l kote pou m rete lakay li, li pa t ban mwen. Epi kounye a l pran yon moun, li boure l anndan lakay li a, e zanmi l m ye. Li te ka di m sa anvan. M pral montre l kiyès ki rele. Mwen menm m ap gate sa. Bonswa Alicia, kòman w ye, w anfòm? Hey pitit, ou pa t wè lè m te lakay ou a m pa t ka rete? Hey, mwen m tèlman sezi. Èske se vre sa m wè a? Èske se vre? Paske m pa konprann. Ti dam sa, ki moun li ye menm? Ou rekonèt li? Non. Paske m pa dakò w ta mete yon moun lakay ou, ou pa menm konnen l. Te m pale w de ti dam sa, tande, si w pa konnen l, mwen ban m pale w de li. Ou pa t wè jan m t ap gade l lakay ou a? Haa, ou te mande m si m rekonèt li, m te di w non. Li menm tou ou wè l fè kòmsi l pa rekonèt mwen. Ebyen, te m fè yon ti pale w de li. Ou wè ti dam sa? Se te ansanm avè l m te rete kot dam lan m te di w m te rete a. Lè m te mande w yon ti kote pou m te rete, ou te di m ou pa t kapab bay sa yo. Se te kay dam lan li te ye ansanm avèk mwen. Ou wè ti dam sa w ap gade a? On lougawou a Bib li ye, tande. Si w pa t konn sa m di w li. Kòm w pran on moun ou jwenn nan lari, ou mete l lakay ou a, ou pa menm konnen l. Bon, poukisa, poukisa w pa t mande m? Piske e zanmi w m ye, tout sa w ap fè, ou toujou konn di m. Men poukisa w annik pran on moun ou mete l lakay ou a, ou pa t menm ka pale ansanm avè m menm? Poukisa? Ti dam sa w ap gade la, on dyab li ye wi. Pandan ke w wè labib la, ou wè l tankou on ti sen, ou panse se on moun li ye, ou pran l ou mete l lakay ou a, pa vre? Ti dam sa te m di w, kote m te rete bò dam lan, li te la tou. Ti dam sa se mache pran mari moun, pran mennaj ou, epi kou w ta fè on ti efò pou mete l deyò, si l pa gentan touye w, li fè ti gele bat ou, bagay sa yo. Ti dam sa te manke touye m, li te mete pwazon pou mwen. Hum. Ok! Konnen w pa konnen tande. Menm si w ta mande l si l rekonèt mwen, eseye mande l sa pou wè, mande l si l rekonèt mwen. L ap di w non. L ap di w non l pa rekonèt mwen. Ou pa wè m parèt lakay ou al fè kòmsi yo pa yon moun li rekonèt? Ebyen oke, pa gen pwoblèm tande. L ap pran mennaj ou, li oubyen l pran mari w, epi lè w ta vle mete l deyò a, si l pa gentan ba w pwazon l touye w, li fè bandi bat ou. Evite w de ti dam sa tande. Evite w de li. Si w pa t konnen m pale w de li. Wè jan m t ap gade l, ou te mande m si m rekonèt li, m di w non. E tèlman m sezi wi. Hey! Mwen menm m sezi pou ou pitit mwen. Kòm, mwen m pa di w mete l deyò non paske m pa konn a ki kondisyon w te mete l lakay ou a. Kòm ou pa t fè m konnen tou lè w t ap mete l lakay ou a, m pa di w mete l deyò men m pale w de li jis evite l tande. Evite l pou l pa tiye w lakay ou a oubyen pou l pa pran mari w tou. Mwen menm wi yo di w. Wouch! Pawòl la tèlman ban m pwoblèm menm swe m ap swe. Pou m pa ta gate sa, Alicia genlè pa konn a kiyès li jwenn la. An m mande l kote pou m rete li pa ban mwen. Li pa ban mwen epi l pran on, m pa konnen kote l jwenn tifi sa l fouye l anndan lakay li a. Epi mwen menm ki bon zanmi l wi, bon zanmi l wi, m mande l kote pou m rete l pa ban mwen. Pa gen pwoblèm m konn. Oh, Adimena te kite mesaj pou mwen. M gade. Ou pat wè yè m pat ka ret lakay ou a? M tèlman sezi. Lè m rive lakay mwen dlo m al bwè pitit. Pou tèlman m sezi. Oh! Kote w konn ti dam sa a? Hey! Si w te konn ki moun ti dam sa a te ye. Ban m fè yon ti pale w de li cheri. Ou wè ti dam sa a? Kote m te rete kay dam lan, se la l te rete tou. Ya, ti dam sa on lougawou a bib wi li ye jan w wè l la. Panse se moun li ye tande, paske w wè l a bib la nan men l lan, panse se moun li ye. Kote m te rete kay dam lan, ti dam sa te rete la tou pitit mwen. Ti dam sa se kraze fwaye moun, pran mennaj ou, pran nèg ou nan men w pitit mwen, epi lè w ta vin mete l deyò lakay ou a, se swa l fè ti gede bat ou oubyen si l pa t gentan pete fyèl ou avan l soti. Paske ti dam sa pitit te manke touye m wi. Te manke touye m ban m pwazon konnen an. Hey Jezi k sove m pitit ki fè m pa gentan mouri ki fè tifi sa pa gentan touye m. On lougawou wi tifi sa ye. M sezi wi. Ou pa wè kòman m t ap gade l. Hey. M pa janm sezi konsa. Ou pa wè kòman m t ap gade ti dam nan? Se sezisman sa m fè pou ti dam sa e lakay ou li ye kounya. An dam nan te mete l deyò kounya li lakay ou. Bon m pa menm konnen si l pa fè touye dam nan menm. Paske m pa janm pran nouvèl dam nan depi lè m kite lakay li a. M tèlman sezi, pwoblèm. Sèl sa m te ka di w pitit. Fè pridan avèk tifi sa tande, fè pridan avèl. M pa di w mete l deyò non paske m pa konn a ki kondisyon w te mete l lakay ou. Men fè pridan avèl paske ti dam sa w wè la, li pa moun non. Li pa moun. Malgre w wè l a bib la tankou yon ti sen, w panse se moun li ye? On lougawou, on dyab an pèsòn tifi sa ye tande. Fè pridan avèl, sèl sa m te ka di w cheri. Hey! Jezi! Men tout anndan m ap tranble. Kisa? Sa Lovely voye di m la mezanmi? Èske se vre? Jezi? Humm te m rele, te m ekri, te m voye voice pou li m tèlman ap tranble. Anben ok mèsi kòkòt. M pral lakay ou pita pou n pale. Paske m tèlman ap sezi la, m tèlman sezi la. Humm oh Mezanmi m tranble. Cheri! Enock! Bebe! M pa lou, fè rapid. M ap vini cheri. Ok. Mezanmi, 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 mezanmi. Sa k pase cheri? M wè w sezi. Cheri chita. Se prepare m ap prepare m soti. Chita! Ou pa gentan soti. Tande sa Lovely voye di m. Sa l di w la? Bonswa Alicia kòman ou anfòm? Hey pitit, ou pat wè yè m pat ka ret lakay ou a? M tèlman sezi, lè m rive lakay mwen dlo pa soti. M tèlman sezi. Oh! Kote w konn ti dam sa? Hey! Si w te konn ki moun ti dam sa te ye. Ban m fè yon ti pale w de li cheri. Ou wè ti dam sa? Kote m te rete kay dam lan, se la l te rete tou. Ya, ti dam sa yon lougawou a bib wi li ye jan w wè l la. Panse se moun li ye tande, paske w wè l a bib la nan men l lan, panse se moun li ye. Kote m te rete kay dam lan, ti dam sa te rete la tou pitit mwen. Ti dam sa se kraze fwaye moun, pran mennaj ou, pran nèg ou nan men w pitit mwen, epi. Lè w ta vin mete l deyò lakay ou a, se swa l fè ti gede bat ou oubyen si l pa t gentan pete fyèl ou avan l soti. Paske ti dam sa pitit te manke touye m wi. Te manke touye m ban m pwazon w konnen an. Hey Jezi sove m pitit ki fè m pa gentan mouri ki fè tifi sa pa gentan touye m. On lougawou wi tifi sa ye. M sezi wi. Ou pa wè kòman m t ap gade l? Hey. Ki mesaj sa cheri? Mete m di w cheri. Yon moun ki sot Ayiti e Lovely gen yon pakèt tan isi li pa janm al Ayiti li pa konn kote moun nan sòti jan li fè gentan rekonèt moun nan. Se ke l konnen l cheri eske Lovely te ka ban nou yon manti konsa se ke li konn ti dam nan Lovely pat ka fè yon mansonj sou ti dam nan konsa li gen dwa di w li sot Ayiti jodi a l bezwen yon kote pou l rete l ap bay pawòl men manti tifi a ka isi lontan. Men cheri tem di w, ou rankontre l a malèt li, avè tout afè l. Oh lè moun nan sou vin sou fè aksyon gen sa l pap fè? Tande cheri, tem tande tem di w cheri. Ou wè tem di w. Sista te gentan mande w kote pou l rete deja, ou te refize l. Poukisa w pa kòmanse panse pou ta wè se vle l pa vle pou l rete la ansanm avè nou? Poutèt ou pa wè konsa Lovely ta pral fè manti sa sou tifi a? Cheri ou pa konn kisa kiyès ki ayisyen an, ou pa konn kiyès ki nasyon nwa pa w la? Tem di w. Ou pa wè ti dam nan, Menm manje lap manje, i priye. Depi leve nan maten. Li ka fè sanblan bebe, li ka fè sanblan. Cheri nou pa dwa ap betize avèk sèvant Bondye konsa. Oh oh, sak di w son bon sèvant Bondye li ye? Lè moun nan vin sou fè aksyon, lap fè tout jan l kapab, lap fè sa l pa ta sipoze fè. Cheri mwen m pa asepte, m pa renmen mesaj la. Men cheri nou pa ka jije yon sèl moun. Si tankou l rele w li di konsa sista fè yon bagay ki mal konsa. Fòk nou ta rele l pou nou ta pale ansanm avè l pou n konn kijan sa fè fèt. Hein? Antouka. Nou pa ka pran ap jije l pou yon mesaj li kite. Mwen menm tout sa k nan tèt mwen, se ke li pa t vin rete la ansanm avè nou. Li rayi sa nou te fè a, li pa vle wè moun k avè nou an. Antouka, m pa kwè nan sa w di a menm non, Lovely pa t ap fè w manti parèy konsa. Men, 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 men kite yon lòt mesaj pou ou, cheri. Mwen kite yon lòt mesaj pou ou. Mezanmi. Kòmsi kote ou ba yon moun pou dòmi. Epi ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou cheri. Pou lòt la gen ta fè manti sou li. Ou gen dwa rele l la ou mande l si l rekonèt mwen, l di w li pa konnen m wi. Paske je chèch li ye wi tifi sa. Li konn sa l ap regle. L ap di w non l pa rekonèt mwen. Ebyen m ap tann ou pou nou pale plis, dakò? Menni, kote, Menni, te m di w. Li pa t ap ka fè yon mansonj konsa, bebe. Li pa t ap ka fè yon mansonj konsa, mezanmi. Men cheri, te m di w, èske w wè ti dam sa jan l ye la? Èske w pral wè si li te rekonèt yon moun w al kesyone l? Èske w panse yon moun konsa ap di w non? Antouka, li t al legliz, ou wè l vini deja? M te wè l al legliz. Bon, daprè mwen, li nan wout l ap vini la. Petèt a dezè l toujou vini. Li dezè 13. Ebyen, m pral eseye rele l pou nou poze l kesyon kanmenm. E sa pou n fè? Nou pa gen dwa jije l pou kò l. Nou pa gen dwa ap di konsa de mesaj la pou n ap inyore l poutèt yon mesaj. Si se yon sèvant Bondye li ye tout bon, m konnen sèvant Bondye pa konn bay manti. Paske l di m se yon travay yo Bondye mete l fè, l ap fè ki koz l ap pase mizè konsa. N ap tann li vini, n ap kesyone li, m konnen li p ap ban nou manti. Si se reyalite, si l rekonèt li vre l ap di nou. Antouka, ann swiv, n ap tann li vini. N ap tann li. M panse l prèske vini, n ap tann li vini. Li prèske rive. Mwen menm depi l vini la, m ap tou mete l deyò wi mwen menm. Non cheri. M pa aksepte pyès moun vin kraze fwaye m la non silvouplè. Cheri non bebe, non. M pral tou ranje malèt li la lè l vini tou. Ou konnen mwen menm, m pap kite w pou okenn lòt fi. Si li ap fè reyaksyon an vre l son move moun, n ap wè cheri. Ann tann li vini pou n Kijan n ap fè wè? N ap mande l lè l vini. Sèvant Bondye cheri pa konn bay manti non. L ap ban nou reyalite a wè. Wè sa m di w lan? Antouka, antouka ann tann li vini. Bon cheri. San m cho. Ann kite bagay sa cheri. Bon cheri, te m di w, ou konn kijan bagay yo di pou nou. Jan, konn kote nou sòti nou rive la cheri. M ba w kòb pou peye yon sòl bebe ou pa peye sòl la cheri. Ah cheri, m te bezwen lajan. Okontrè, m te achte yon ti wòb pou m t al nan bal la avan yè a kòb la. M te bezwen lajan. Men bebe, ou konnen chak moman pou m touche se 15, 30 cheri. E kòb sòl la, kòman n ap fè peye? Men mwen menm m p ap travay, se ou k pou ban m lajan pou m achte tout sa m gen bezwen. M konn sa cheri, men moman pou n fè sa, ou konnen moman yo lè m gen kòb Ah m te bezwen rad pou m t al nan bal la cheri. Ebyen ok bebe. Prèske tout rad m gen anndan la m met tout deja. Fò m ta achte. Ebyen ok cheri. Ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se trezò m lè m ap chèche. Ou se tout pou mwen. Bonswa, Bondye beni nou. Bonswa, Dayo, kòman w ye cheri? M anfòm gras mwen bon. Ok, kòman jounen an te ye? Bonswa. Ou pa anfòm? Li anfòm. Bon, nou te byen bezwen w. Chita non cheri. Nou bezwen w nou fè ti pale. Eh, pa gen pwoblèm. Ok, pase. Ay, kòman jounen an te ye pou ou? Anfèt, byen, trè byen, trè byen, gras a Dye. Oh, madam Enock, ou gon pwoblèm m wè m pa konprann vizaj la. Non, m pa gen anyen. Ou si? Ou anfòm? Si m di w m pa gen anyen, m pa gen anyen. Ok. Djouna cheri, madanm mwen te gen bezwen w wi, bon nou tap tann ou. Men, men mwen la, men kounya m panse m prezant la, m ka pale ansanm avè l, sa pa pwoblèm. Ok cheri m la. Djouna, m gon kesyon pou ou. Wi madam Alicia. Èske w rekonèt ti dam ki te vin la aprè a, ti dam nan m te chita avè l la sou kanape a, m panse w te la. An palan de ti dam m te sèvi diven an. Ok, li menm. Men non, se premye fwa m wè yon vizaj konsa nan vi m. Sa k genyen, m gen yon pwoblèm? Premye fwa w wè l, ou pa rekonèt li? Non. Men madam Alicia, ou te wè m nan lari an, se yon sèl jou m gen isi, aprè 2 jou sa m vin fè la, m pa rekonèt pèsòn nan lari nan isi. Alò, wè sa m t ap di w la? Pou yon mesaj. Ou chwazi. Alò gen yon pwoblèm? Pou inyore yon moun konsa. Non, pa gen anyen ditou. Pa gen anyen, jis m t ap mande w si w te rekonèt ti dam nan, men w di m ou pa rekonèt. Men m twouve sa dwòl, paske m pa rekonèt ti dam. Paske ou di m ou pa gen pyès moun isi, se premye fwa w vin isi. Premye fwa m vin isi. Epi tou, m ap tou fè nou konnen, si nou gen yon pwoblèm, kòmsi nou gen yon enkonvenan, nou pa bezwen sere l kòmsi nou kache m li. Jis pa viv nan ipokrizi ansanm avè m, paske dabò m se yon kretyèn. Alò, si gen yon pawòl, gen yon bagay ki pase la, nou kapab mete m alèz. M p ap fache ni anyen, donk m ap esplike nou tout bagay. Ou si ke ou pa rekonèt ti dam nan? Non, mesye, donk, m pa rekonèt li. Donk, m pa kwè pou ki rezon m ta gen Bib la nan men m pou m ap bay manti. E sa m panse tou, paske sèvant Bondye pa konn fè manti. E m fè w konfyans nan tout sa m ye anndan kay la, m konsidere w tankou s on sè m. Wi, men nou pa bezwen kòmsi kache pou mwen. Nenpòt bagay la, nou mèt mete m alèz epi m ap pale ansanm avè l. Ok, jis yon ti pwoblèm ki te pase ant mwen menm avèk madanm mwen. Jis, ou konnen, dan ak lang pa janm pa mòde. Epi m te vle pi klè de sa, epi m te mete w chita jis pou n te ka pale, pou n te ka detaye sa ansanm. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Donk, m konnen m fenk sot legliz la, m anndan. Ok, mwen nan chanm. Nenpòt bagay n ap fè m konnen. Ebyen, ok cheri, pa gen pwoblèm. Bebe, wè kijan, wè kijan, wè kijan bagay yo ye. Pa pale, e swiv pou n swiv. Kounye a e swiv n ap swiv li. Fò m swiv li kanmenm wi. Paske m pa kwè l oblije ka ban m manti konsa. Men bebe, fò n swiv li kanmenm. Tout ide m di m, se paske ou pa t met Lovely nan kay la ki fè l fè sa. Anben cheri, n ap swiv, ok? Nou pa ka bay Lovely tò. N ap swiv, n ap jis swiv, ok? Byen, ok. Epi ou menm cheri, fè pridan paske ou tande se fwaye moun l ap mache kraze, pou m pa rache yon grenn dan w mete atè. Ou toujou nan yon seri bagay. Pou kisa m fè pridan la cheri? Mwen m di w fè pridan, o o, ou pa tande? Ah cheri, pou kisa m pral fè pridan la? Ou nève mwen. Sèlman. Ah, mwen degaje m ale non bebe. Degaje w. Kounye a renmen l gentan renmen l anndan kay la. M wè l gentan ap pran pou li la. Lovely p ap ban m manti. Ou wè Lovely te gentan di m konsa, si m mande si l rekonèt li, l ap di non l pa rekonèt li. Pa gentan ap vin pran pou li. M konn gason nou ye deja. Talè gentan ap renmen l nan kay la la, talè, talè m va gentan tande nou ansanm nan kay la. M ap chèche yon jan de kanmenm fout li deyò anndan kay la. M p ap tolere manzè anndan kay la menm mwen menm. Kòm m tande Lovely di konsa, si m, si m, si m ta mete l deyò anndan, l ap fè ti rele bat mwen oubyen touye m. Anben mwen, m ap gentan pete fyèl li anvan anndan kay la mwen. Si m pa mete l deyò, m ap, m ap chèche yon fason pou m pete fyèl li anndan kay la. M p ap, m p ap asepte jenn fanm vin kraze fwaye m la menm. Pou mizè m pase. Hum, m ap chèche yon fason kanmenm fout manzè deyò. Shit man. Wè lè a man. Lè a gentan varye wi man. Wi, e jodi a vle pa vle fò n pran misye kanmenm baz. Ya, jodi a vle, vle pa vle men n ap pran misye man. Fò n pran misye kanmenm. E aprè nou te mache avèk ti zam nan. E nou pa t pran l, jodi a nou mache avèk sa baz. Non, jodi a. M konnen a sa m pa ka pa pran l baz. Bon patwon, jodi a patwon se dènye jou, dènye jou. Dènye jou misye. Epi tou n ap fè misye peye nou sa. Anvan n tire misye, n ap fè l pase nan pakèt mizè baz. Imajine w men nou k mèt yon zòn, nou k ap dirije, nèg la vini l ap preche, l ap pale anpil, li enpeche nou fonksyone men pa gen bagay sa monchè. Yo, kareman misye bloke zam nou men. Yo, e bagay konn fèt non baz. Mwen wi, mwen wi baz. Jodi a dènye jou baz. Yo, jodi a misye ap peye frekansite l la baz. Poze, poze. Kervens! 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 Bertine! M ap rele w. Kisa? Kisa? Oh, Jodani! Kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nan kwizin wi, papa. Chè, bagay sa fèt la menm. Touye kò, touye kò. Chè. Kòman nou ye menm? Monchè, nou anfòm wi. Oh. Ki lè w antre la? Kiyès sa ye menm? Ke misye vin gwo mesye. Ah, ou konnen, tèt chaje, men, tèt chaje. Mesye, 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 mesye. Nou pa wè manman mwen. M wè l wi menm, m wè l. Chè, dèyè afè nèg byen menm, dèyè afè nèg byen, papa. Oh, konsa pou vin gwo a? Konsa manman m sou nouvèl la avè m avan yè l di m konsa l gen pou l chèche m. Kè li di m gen pou monte menm. Paske li poko janm voye kòb la pou mwen, li poko ban m jou a. Li di l ap voye kòb. Li bon bagay pou m ba ou la wi menn. Li bon bagay pou m ba ou menn. Sa vle di li te bon bagay pou m te ba ou, m te sou dosye avè l, ou konprann? Li di w pou monte a. Pa pou ka monte a menn. Si l posib tou n ap monte ansanm menn, paske m gen pou m monte, m p ap rete menn. E vre? Ay pou jan m wè peyi sa ye la menn, yon peyi. Ban m, ban m kòb la, Jodani. E sa wi. M ap monte sou nan vre. Jan m wè frè a la menn, jan m wè frè a. Sa vle di kòb la andan sa? Kòb la andan sa. Monchè, mèsi anpil Jodani. Monchè, sa vle di ke si l posib menn n ap monte ansanm, menn n ap monte ansanm, ou konprann? Monchè, Jodani, jan m wè Ayiti sa vin di a la menn. Ayiti a fòkè menn, Ayiti a fòkè. M gentan vini la menn. Yo wè e swa m antre la, m pa santi m ka rete menn, m pa santi m ka rete. Paske a rezon, a rezon, Ayiti a vin blanch, w ap pran andeyò a la, pa gen pèsonn ki rete. Tout moun yo fin pati menn. Sa fè m t ap pale a manman m di fòk mwen monte, m p ap ka rete. Ou konprann? Menm vye tè ak la, yo fin mare bèt ladan, kraze vye wòch yo, vye ranp yo. E menm sekle m pa ka sekle ankò. Chè, tèt chaje menn, tèt chaje. Chè, fò m ale, fò m ale menn. So, mèsi anpil e m panse ke n ap pale menn. Nenpòt jou w prale a, m ap di manman m, lè l rele m, m ap di l konsa, e m ap tou monte ansanm avèk ou. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non. Mèsi Jodani. Monchè, yon degaje m ap fè la, li poko bon non menn. M panse ke pita m ap pase menn, pita m ap pase, kite pa m papa, kite pa m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa gen danje. Enpi ke Jodani. Ak Bondye menn. Ok. Waw Jezi Pa menm nèg sa yo ki kanpe la ankò mwen menm yap tann la non E Senyè nan priyè m toujou diw mwen pa dakò demon kanpe devanm mwen pa dakò mwen menm kap kouri pou mechan se pou mechan kouri pou mwen se pa mwen menm ki pou ap kouri pou mechan o non de Jezi Senyè se poum pase menm jan m te pase avan yè o non de Jezi. Libere m ap mande ou pou rann mwen viktorye devan kèlkeswa demon ou peche. M pa dakò pou peche pran tè mwen. Oh! Èske nou ka resi? Se mwen la. E pa son bib! Kot zam nan, kot zam nan? Kèt men, sa k ap pase konsa men? Yo! Men! E Senyè Bondye beni nou. Vrèman kontan wi m wè bib nan men nou, nou sanble asepte Jezi. Koze men, yo! Sa k pase? Gon bagay ki pa mache byen ti mesye? Yo baz, fè wout ou, fè wout ou, fè wout ou baz. Nou pa anfòm ti mesye? E kisa m pran la menm? Oh! E sa twòp men, twòp pwoblèm men. Nou pa anfòm ti mesye? Yo, e fè wout ou non men. M pa dakò demon kanpe devan mwen non. M pa dakò pou yon moun fè m non. malfektè misye, men misye yon malfektè, men. Yo, sa fè de fwa, wi, men. Ti, men. Kèt, bagay sa enkwayab, yo pa ka, yo. Premye fwa, premye fwa. Yo, gade, men. Li gen tounen zam nan ankò, wi, men. Bon, bagay sa pa bon, bagay sa, men. E misye ki ta ale, wi, men. Misye ki ta tounen zam ankò, men. Yo, m di w sa, misye pa senp, men. Ou wè, men, ou wè, ou wè, men, ou wè, ou wè, ou wè. Se pa senp, men, se pa senp, men. Yo, tout kou n ap pran misye, men. Non, n ap pran yon plan pou li, men. Poze, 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 n ap pran kanmenm. N ap pran misye kanmenm, baz. N ap pran yon plan pou li, nice. Yo, nou pa bay misye vag non, men. Vag ki bò vag sa, men? N ap pran yon plan pou li, baz. N ap pran misye kanmenm, baz. Bon, eseye mwen, bon, eseye mwen. Eseye wè, eseye wè, eseye wè. Oh. Tout bagay nòmal, wi, men. Tout bagay mache nòmal, men. Kèt, mwen wè, misye, m di w sa, misye yon dyab. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Negro e lòk. Se kiyès? Ah bon, tande vwa deja, w mande se kiyès. Oh, pase non, men. Boujwa ki ta twò boujwa konsa, eh. Ah, ou konnen jan bagay yo ye, men. Sa k jere, men? Kòman bagay yo ye, men? Ah, ok, bon. Kèk jou m pa wè, men. Ah, kijan bagay yo ye, men? Ah, kòman frape, kòman travay yo ye, bagay sa yo, men? Monchè, ou konnen travay yo la, ou konnen. Kèk jou nou pa wè, nou pa pale, men. Kòman fanmi, madanm ou ye, bagay sa yo? Bon, tout moun anfòm, wi, men. E ou menm ki pa bouje a madanm ou? Konnen. Menm kout baton an, travay di, ant sòti bonè, antre ta, ou konnen jan bagay yo ye. E sa m konnen menn. Aprè sa di m non, di m non. E travay ou menn, m pa tande w, ou pa rele m menn. Monchè pou moman la nèg pa tèlman fokis di travay non, paske de twa ti jou m t ap met avèk yon nèg, aprè sa li pa gen travay ankò. Wè, ou pa blòdè m. Si w rele m menn ou t ap jwenn yon travay pou fè nenpòt ane menn. Men monchè, e patnè m ou yo ka ban m bri tou. Ou konprann? Non, ou konnen m pa gen tan. Ou konnen travay m fè, ou konn jan bagay yo ye. Ou konn travay m ladan yo pa pou tann dat, m pa ka kite l. Travay sa e ladan m toujou ye. Telefòn, m pa ka nan telefòn tout tan, m toujou okipe m. Ok, sa di. Si w pa ban m bri menn, m p ap ka rele w menn. M ap fè tout mwayen posib menn, m ap fè w jwenn yon travay. Wè sa m di w la? M t ap kontan anpil menn. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa vle di fò w toujou kòl mwen menn. An pasan menn, ou sot mache menn. M ap ofri w yon bagay wi menn, sa w ap bwè? Ban m yon ti diven. Ok. Sè Djouna? Sè Djouna? Wi, mesye. Silteplè, sè Djouna, m pa konn si w pa okipe. Si w pa okipe, pot yon ti diven mwen nan frijidè a, silteplè. Ah, ebyen ok, m ap vini. Pou mesye John. Ou renmen diven anpil depi lontan m konn ou renmen diven. Pa di m non. Mwen panse se yon ti sinon bay madanm ou. Non, m gen yon lòt moun nan kay la. Yon bèl ti sè legliz li. Men sa m di w la. Ou pral wè li pral vini. Bonsoir. Bonsoir. Ok. Mèsi, sè Djouna. Dakò, m pa konn si m deranje w paske Non, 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 pa deranje m. Ebyen ok. Fè pridan. Ya, e konsa ou konnen men. Lè m la e konsa m poze. Mwen jodi dimanch m bay travay. An pasan, e pa t gen moun nan kay la, ou pa janm di m sa. Monchè, jodi a m fè sista a nenpòt yon mwa la. Poutèt madanm mwen. Ou di m sista. Sista ba w kiyès? Ba w madanm ou oubyen? Monchè, sa fè m di w sista, li se yon moun ki respektab anpil, wè sa m di w lan. M antre sista a ladan poutèt li merite l. Se yon moun madanm mwen rankontre, yon sèvant legliz. Li sòti Ayiti, li pa gen kote pou l desann, madanm mwen rankontre l nan lari men, yon bèl timoun konsa men. Kote ka, mwen m gen sistè tou men, m pa kite l nan lari, lè madanm mwen vin avè l, m oblije mete l nan kay la. Ah, monchè, ou deja la avèk madanm ou deja, men. Bon, ou konnen m poukont mwen lakay la, ou pa t ka rele m fè desann lakay la pito. Bon, chè, sèvant de Dye, wi, men. Sa misye ap di la? Yo, li pa janm pase yon moman, sèl moman l pase yon kiyè l fin manje l benyen, li ka ede madanm mwen fè kèk ti travay. Bib li wi menn. Ban m di w, tankou sèvant de Dye li pa konn frape. Ah, yo frape, men moun sa yo lè yo marye menn, lè moun sa yo marye nan fwaye yo fè bagay sa yo menn, yon moun ki bay Bondye tout tan l, wè nan ka la la, l ap preche nou chak jou. Li di l fè etid ansanm avè nou tout bagay, se moun legliz menn. Ou pa patnè m non menn. Ou gen koulè moun sa la ou pa gentan rele m nan pou m vin la chak jou menn. John, ou konnen m renmen w menn. Ah, ou pa renmen m vre monchè. M pa ka pa, m pa ka pa patnè w pou yon fi. E se sèvant de Dye li ye menn. Si w patnè m vre, li anndan ansanm avè w. Bon, ou plis abitye ansanm avè l pase m, ba l ti pawòl mwen, ou konprann? Ou konnen m pou kont mwen lakay la. M ta pito peye machin, m gate depi se sa m genyen m chache yon fi pou ou. M pap janm oze m di l ou renmen l non. Enben tou di se yon vyèn madanm ou pot ba ou lakay la. Non monchè John, monchè, pa di sa men. Gen de jan yon moun ye, yon moun konpòte l, ou pa jis al ou pa jis al devan moun sa pou di l yon pawòl deplase men. Kijan w panse m pral di l, jan m wè li tout jounen li bay bib dan l, m pral di l ou renmen l men. Li pral di la mwen menm ki fòse l avè w. E m konnen ou menm nèg pwogram ou ye, ou pral leve men sou li. Lè w sou. Pa fè sa monchè, m pap leve men sou li. Ah m konnen w John monchè. Gen ti biblo sa yo nan men w pwoteje l pou l pa kraze. Ou menm wi John. Ah monchè. Ah monchè, w ap di yon lòt nèg. M gentan wè se pran w ap pran pou li paske ah. Ah monchè, w ap di yon lòt nèg John monchè. Yo, an pasan men, n ap jere tout bagay men, men mwen bagay manzè a nou pap ka jere men. Ann pase kesyon sa. Yo pale m de ti dam ou t ale nan pwogram avè l la non. E ki ti dam sa ap pale m la? E sèvant lan m ap pale la. Ah monchè men, ti dam nan men pi bèl ke sèvant lan wi. Pa pale m de pi bèl wi la pa ki fanm ki la yo. Ah ou ka gentan fin pase sa ou rive l epi ou bezwen sèvant lan kounya. Ah pa pale m de moun konsa ankò monchè, pale m de ti sèvant sa ki nan kay la kounya. Bon. Kounya se sa ki enterese m. John, ann alèz. Kòman ou ta pral panse pou s on frè legliz oubyen si te ou menm ki te nan plas pou se lakay mwen epi m ta pral fòse w pran moun nan? Bon, tankou frè legliz yo menm. Lè yo bezwen frape, sa yo frape. Yo gen madanm yo, yo marye. Sa jenn gason konn fè konsa yo fè oubyen e pa fanm yo pran? Ya, yo gen yo pran fanm. Yo marye a madanm yo, nan fware yo jere tout bagay. Fè kòmanse grate sanm la monchè, devin wè se vre. John, pale m de ti dam nan monchè. Na pale de sa yon lòt lè, pale m de sèvant lan pito tande. Sou BM zanmi. Respè tande freo. Ebyen men, rele m men. M ap rele w, m ap ba w bri tande. Ebyen ok. Mesye, pou jan m ye a John menn, pou John vin lakay mwen poutèt yon ti dam yo wè lakay mwen, m di nèg la sèvant. Kòman m kay kanpe devan madanm mwen, m di l konsa John renmen sèvant de Dye a? Si se yon lòt nèg mesye, m konnen ki te konn al legliz, ki pa t tankou John, m te ka mare kè m, m te ka fè sa. John wi! Yon John k ap nan sesi, sela, se lotbò. Depi m wè John pa t rete avèk ti dam premye mennaj li te genyen an, li p ap ret ak fanm ankò. Li fè tout bagay pou John nèt, e pa avè l, John pa wè anyen de li. Kounye a men ti dam nan fèk vin la, li l renmen. M p ap ka jere sa pou misye. John gon vakabon menn. Wi frè Reno, men pou ki rezon m mete w chita la pou n ka fè yon ti pale? Ou sonje lè m te fèk vini an, m te pwomèt ou m ap fè ekòl piblik ansanm avè w. Ok, ok. Donk, men m twouve nou trè jèn. Nou te ka al legliz, konsa tou, nou ta fè chemen ansanm avè m. Donk, sa k fè w pa pale ansanm avèk madanm ou pou l ta chanje? M sonje avan yè nou t ap pale, l te di l poko ap asepte Jezi. Ou te ka pale ansanm avè l pou l ta chanje ide. Donk, m pa tèlman renmen vi bal la, tankou al nan pwogram, bagay sa yo. Li pa fè sans. Li pa bèl vrèman. Ok, m konprann sa w di a wi sis la. Men te m di w, m renmen legliz. M marye avèk madanm mwen legliz. Ou wè sa m di w la? Men a chak fwa m di l pou nou al legliz, se pa sa ki nan tèt li. Ou wè sa m di w la? Mwen menm se youn nan moun depi anvan m rankontre l m te legliz e m te toujou vle swiv chemen m. Ou wè sa m di w la? Men se pa sa l renmen, paske manzè se youn nan moun ki renmen pwogram anpil. Men m renmen l anpil. Ou wè sa m di w la? M pa vle pou m ap plede pèsiste l, m pa ka wè lè l fache. Ou wè sa m di w lan? Donk frè mwen, m ap di w yon bagay. Lòske depi fi a renmen w, ou pale ansanm avè w, l ap admèt a sa w di a, ok? Ou kapab pale ansanm avè l, epi li menm l ap vin jwenn desizyon ou pran, l ap pran l tou. M panse ke sa. Cheri, m ap fè tout sa k posib, jis pou mwen m avè madanm mwen fè wout la ansanm avè w. Ou wè sa m di w la? Vrèman vre, m ta byen kontan nou ta fè wout la ansanm avè m, ta aksepte Jezikri. Paske n ap gade, Bondye gen yon sèl grenn pitit li a. M pa kwè nou youn lòm t ap gen yon sèl grenn pitit li pou nou ta pral voye l mouri pou peche nou. Donk li voye Jezikri vin mouri sou latè pou peche nou yo. M panse li t ap byen enpòtan pou ta pou ou menm avèk tout madanm ou alò ta remèt Jezikri lavi w. Tankou chenn sa yo, chenn sa yo, Bondye pa t kreye nou ansanm avè l, donk se nou menm ki itilize l. Men si w ta retire l, l t ap pi bon toujou. Waw! Sa Lovin t ap di mwen te vre? Gad on tenten. Mesye, mesye, mesye. Sa ou dwe pale la? Sè m, wè ti pale sa w fè ansanm avè m la, m vrèman santi m alèz e m santi m yon lòt moun. Ok, m ap toujou la pou sa, paske ou konnen m te gentan pwomèt nou sa deja, fò m fè l. Se travay Bondye voye m vin fè, fò m fè l. Se pi gwo travay w ap fè nan vi w. Pa janm dekouraje, wè travay sa, se yonn nan travay, nan travay sa ou pase anpil mizè, moun imilye w. Ou wè sa m di w lan? Gen de kote w rive, gen de bagay yo di w fè, gen de bagay yo ta renmen pou w ta fè. Bon, ou ka menm menm pwòp sè w ta renmen yon nèg pou ou, ou pa asèpte nèg la, l ap mete w deyò lakay li. Y ap bezwen dyaspora pou ou. Akoz de Bondye ou p ap vle fè nenpòt bagay, ou p ap bezwen dyaspora, y ap mete w deyò, y ap choute w, ou wè sa m di w lan? Travay sa m Men kòm tou nan pawòl Bondye di tou, depi moun k ap sèvi Bondye l p ap janm lage w nan wout. Bondye p ap janm lage w nan wout. Ou te mèt te pase tout mati, Bondye p ap janm kite w. Men m konn tande tou. M toujou kwè nan sa e ak lafwa m nan Kris, mwen m te mèt ap pase tout mizè men m konnen Bondye p ap janm kite m. Bondye ap di yon mo pou ou kanmenm. Jan w kwè a, jan m wè w fon epi pou bon, jou Bondye ap vini l ap fè yon bagay pou yon moun nan, m pa panse Bondye ap janm kite w abandone. Paske m kwè, menm avan m dòmi m ap, avan m priye pou tèt pa m, m panse avè w. M di jan m wè w renmen, renmen Jezi, jan m wè w ap bay lwanj tout kote w pase pou Bondye, fò Bondye fè yon wout pou ou kanmenm, pou soti nan sa w ye a, pou bouke ap monte machin, desann machin, ap chache kote, menm kote w pa gen pou rete, pou Bondye di yon mo pou ou kanmenm. Priye avèk fòs ou, m panse pou ou. Wi, m ap fè sa. Epi, m pa twò kenbe w, m pa konnen si w pral regle yon bagay, oubyen n ap kontinye pale oubyen ou pral travay? Wi, m gen pou m sòti m al travay. M ap kite w nan kay la, pòte w byen manje, tout bagay ki gen anndan kay la se pou ou, fè sa w vle, madanm mwen pa gen tan, m pa gen tan. Pa gen pwoblèm, m ap fè yon ti li Bib la toujou. Ok, ok. Bondye tèlman gran, gade mwen menm m te Ayiti, li voye m isi san m pa gen okenn kote m prale, e m byen kwè, m byen kwè, e m kwè nan sa m, nan sa ki fèt la. Donk se Bondye ki mete m la. Bondye a gran vre. Madanm mwen leve jou a. Li di m konsa, li pa ka sòti, se yon kòb m voye l al chèche. M fòse l ale. Li te di m non li pa kapab, kò l pa bon. Men mwen menm m te gon moun k ap vin kote m, m ap tann moun nan la, epi atout m ap fòse l. Tankou se Bondye k ap fè m fòse l, m ap pike l jis pou l ale pou l te ka rankontre w. E poutèt sa, fò nou tout ta asepte l, mache avè l jiskaske li retounen. Wè travay sa k fèt nan lavi w la. Menm ke se lakay mwen w desann, li pwouve m ke Bondye gran, pa gen anyen ki enpòtan plis ke Bondye. M ap fè wout la ansanm avè w menm ke madanm mwen pa sa. Men ok, m t ap byen kontan sa. Kenbe fèm pa lage, m renmen travay w ap fè a tande. Ok, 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 m ta renmen w akonpanye m. M ap akonpanye w. Madanm nan mèt pa asèpte, m ap akonpanye w. Ok. M renmen konsèy la. Ok. M pral travay, rete nan kay la, jere tout bagay, ok? Pa gen pwoblèm, ke Bondye akonpanye w nan wout la. Ok, ou menm tou, jere tout bagay. Senyè Jezi, se pou non ou glorifye. Waw Enock ta renmen ta renmen fè wout la men madanm li kenbel fèm tankou yon pèsekisyon men m konnen Bondye a kapab m konnen lide tou lè 2 ap chanje malgre li menm tou li anvi fè wout la men m konnen madanm nan ap akonpanye l tou. Yo, ki mirak? W ap konnen pitit, nou gen pawòl pou nou pale. Ou konnen m pa janm wè, m pa janm wè w. Ou konnen m pa gen tan, e sa k fè m pa pase wè w. E ou menm, e mwen ki tout tan k pou al lakay ou? M pa gen tan tou non pitit. Ou konnen travay mwen kòmanse bonè. Ou konnen tout moun anfòm. M prèske pa wè w nan bal yo non, sa k pase? Ah, ou konnen. Travay pa ban m tan, ou konnen. Mari a tou la, fò w jere l. Wi, m konnen nou te toujou gen mari. Apre sa, sa w regle menm? Nou la pitit, nou la, n ap travay. Kòman w ap bouje, kòman aktivite yo ye? Tout bagay la anfòm. Ah, m kontan wè anpil wi, Alicia. Ah, kòman w ap bouje? Ou lage m nèt kounya. E mesye a, kòman li ye? Ah, men ki mesye w ap pale ou menm? Ou menm chak jou, semèn sa w genyen, semèn sa ou pa genyen. Kòman w ye konsa ou menm? W ap di mesye yo oubyen mesye a? Tèt chaje. Sadrak, Sadrak, Sadrak. Ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se trezò m ke m ap chèche. Ou se tout pou mwen. Frè m ak sè m yo, nou konnen Jezi se tout pou nou. Nenpòt sitiyasyon nou, nenpòt difikilte nou ye, se pou n lage tout chay nou yo bay Bondye. Se pou n mete lafwa nou nan Jezikri. Se pou n mete lafwa nou, se pou n priye, se pou n remèt Bondye lavi nou. Jezi li menm li te vin mouri sou lakwa pou l sove nou. Poutèt akoz peche nou yo, pou l te ka padone. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Aksepte Jezi. Ou menm ki pa gen Jezi nan lavi w, aksepte Jezi. Jezi ap rele w, Jezi renmen w. Aksepte Kris. Li renmen nou. Li ta renmen nou vin nan bwa l. Ou menm k ap soufri, pote fado yo, pote bay Bondye. Tout sa ki twò lou pou ou, pote yo bay Bondye. Bondye renmen nou. Aksepte Jezikri. Jèn gason, aksepte Jezikri. Nou wè kijan mond la ap depafini. Pa gen anyen nan lari a ankò. Se anndan ki gen lavi ki p ap janm fini an. Ou menm jèn fi, jèn gason, aksepte Jezikri. Oh, demwazèl ban mwen. Bondye beni. Bon, Lovely, m fin lakay ou la, e pwoblèm m genyen wi. Sa k pase? Di m non. Ou sonje w t ap pale m de tifi lakay la, sa w te wè lakay la, ti dam ki ret lakay la? Sa k pase? M kòmanse ba w rezon tande. Paske ban m di w, avan yè m pa t la, antre m ap antre. M wè moun sa yo tèt atè, ou konnen. Men ni, Djouna pran nèg la nan. Kisa m te di w? Baba ap manyen, Djouna pran ap manyen ti cheve, bagay, m pa ka konprann. Men, Djouna pran nèg la nan men. Sa m te di w? Kisa m te di w? Kounye a m rete nan kout pòt la m ap gade yo, men m pa ka tande sa y ap di vrèman. Non, oh oh. Eskize m wi, m ta pase m kanpe w. Donk ou wè sa k nan men m se yon bib. Mwen se yon bib. Men sa ke m anvi pataje ansanm avè w se pawòl la. Donk, ou konn kisa Bondye ye deja, Bondye se li menm ki kreye nou tout. Syèl la, tè a, tout bagay ke, tout sa w ap itilize yo, se Bondye ki kreye yo. Li bay lòm konesans pou yo fè l. Se vre, lòm ka bati kay, men se li menm ki kreye yo, se li menm ki bay yo konesans pou yo fè l. Donk, mwen m vin prezante w pawòl la. Donk, m ta renmen w asepte Jezikri. Si sa ta nan panse w, si w ta asepte ou ta vin jwenn li, paske li renmen w. M konnen Jezi renmen m, men m poko prè pou sa. Non, ou pa ka di ou poko prè pou sa, paske ou deja wè, gen anpil bagay k ap pase nan mond lan, se pwofesi k ap akonpli. Donk, ou kapab wè anpil choz, tankou vye bagay moun ap tiye moun, fason ke moun ap mouri, jounen kounye a, e pa granmoun ki mouri ankò, se granmoun k ap antere timoun. Kounye a e jèn yo k ap tonbe. Donk, men tiye moun nan, tiye moun nan pa pwoblèm, mwen menm Jezi, Jezi te pase pa lanmò. M pa wè ki pwoblèm ki genyen. Wi, ban m di w. Donk, gon bagay ki di, Bib la, nan Bib la di konsa, si w mouri avèk Kris, l ap pi bon pou ou. Si w mouri san Jezi, ou pral, w ap pèdi, nanm ou ap pèdi. Donk, m ta, m pa ta renmen kòmsi pou nanm ou pèdi. M ta renmen pou w fè menm wout ansanm avèk nou. Sa vle di, kisa w vle m fè la menm? Esplike m pi byen, paske m pa fin konprann sa w ap esplike m la ditou la. Donk, devwa pa m, demwazèl, se pou m preche levanjil. Donk, m pa fòse moun fè l. Paske bagay la rele se volonte. Donk, si w pa gen volonte pou fè l, m pa ka fòse w. Men, mwen menm, mwen gentan ba w pawòl la. M gentan preche w li. Donk, sa se ou menm ki pral analize pawòl la. Si ou wè l santi li bon pou ou, w ap pran l. Donk, m ta vrèman renmen pou w ta asepte Jezikri. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Men, kòman w rele? Oh, non pa m se sè Jo, Diona. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen ban m nimewo, lè m prè m ap rele w pou. Ebyen pa gen pwoblèm non, ban m mete l pou ou. Donk, deyò a pa gen anyen, jan m di w lan, deyò a pa gen anyen. Donk, w ap mete Djouna. Deyò a pa gen anyen. Si mwen menm m te ret deyò a, lavi m te ka gentan pase mal. Donk, m swete ke Bondye fè ou asepte, ou asepte l kòm sovè pèsonèl li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E ke l pase nan kè w tou. Se pou sa m pran nimewo telefòn ou. Nenpòt ki lè m prè, m ap rele w pou m ka fè sa, dakò? Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, pridan wi. Pase bòn jounen. Non ou digne se Jezi. Waw! Gade jèn timoun k ap gaspiye nan lari an, ki pa sèvi Bondye. Jan Bondye bon, jan gras sa bon! Hey! Nan prezans ou Seyè, se la pou m toujou rete. Ke Bondye fè l pale nan kè l ki pou l vin jwenn li. Se pou m tann, se pou m tann apèl li, se pou m ap tann apèl li, pou m resevwa apèl li, pou l di m li dakò pou l asepte Jezi. Nan prezans ou. Ou se Alfa, Omega, le kòmansman e lafen. Djouna pran nèg la nan men w. Kisa m te di w? Kisa m te di w? Kounya m ap ba w rezon wi sista. Ah, kounya w ap ban m rezon? Lè m t ap pale w de tifi sa w te ret ap dòmi sou sa. Kisa w konte fè menm? Kisa w konte fè? Ban m yon ide. Mwen m pa wè sa m ta fè non. Kounya w sou sa, pa vre? Kounya w sou sa, dat m t ap pale w. M sou sa kounya, kounya m wè verite a, m wè verite a. Ok, m p ap di w kiyès tifi sa te ye. Ou genlè panse e moun li te ye. Tifi a vin lakay la tankou yon ti sen, m rankontre a tifi a nan lari a tankou son ti sen. Wi, son ti sen. Ou pa menm konn ki moun li ye. Bon, ok, poukisa m se zanmi w, ou sèlman chwazi rantre yon moun lakay ou menm mwen menm ou pa mete okouran? Sa vle di m pa zanmi w vre? M pa t pran sa an ka. Moun nan m jis wè l nan lari a l nan bezwen l mande m yon kote pou l rete, m wè l nan lari a l di men nan lari a l dòmi, m oblije pran l. Deyò y ap mete w nan kay la, gade pou wè. Ok, poukisa mwen menm, lè m te mande w yon ti kote pou m te fè ladesant lakay ou a, ou te refize m sa? Lè sa, sista, m te fenk marye. Ou te fèk marye? M te fèk marye, si m te di mesye a sa, l pa t ap dakò. Ok, kounya maryaj la gentan rasi, pa vre? Ah. Ebyen. Kounya se ban m yon solisyon, m pa wè sa m ta fè ansanm avèk tifi sa, fò m mete l deyò wi. Ou vle m ba w yon solisyon? Wi, m vle yon solisyon. Wi, m vle yon solisyon nan men w. Ok. Sa w panse, kòm li menm li genyen pou l tiye w avan, hum, kisa w panse si ou menm ou fè sa anvan? Si, tiye sista. Oh. Sa k genyen, premye fwa w tande mo sa a? A kisa m pral tiye l? Oh, oh. Ay, ti bagay, ti bagay monchè. Oh, kòman a kisa w pral tiye l la? A kisa, èske sa kouto oubyen m pral di yon moun tiye l pou mwen, oubyen mwen k pral tiye l? Mwen, m pa konn fè krim. Kilè trè nayif. Aprè kouto yo tiye moun, aprè sa pa gen anyen ankò. M pa wè sa w vle di. Ban m yon ide, si w ap di m yon bagay, di m. Èske w dakò? Di m. Wi, m dakò. Ou dakò? M dakò. Paske jan w ap pale de li la, si m pa fè sa anvan, l ap fè l. L ap fè l, se kounye a m kwè. Kounye a w konn sa. Ok. M pral ba w yon bagay. Epi wè sa m ap di w la, mwen sèlman avè w ki pou konnen. Ok. Mwen avè w sèlman ki pou konnen. M ap jis ba w yon bagay. E w ap, m pa konnen, w ap prepare nenpòt bagay pou w ba li. Yon ji, manje, bagay sa yo, pou w mete l ladan l ba li. Mete l ladan l, depi w fin mete l ladan l ba li, li manje oubyen li bwè l la, ou tou fin a sa. E kote bagay la? Paske si li menm li gen kè pou l tiye w, e pa li menm ki pou pa jwenn yon moun ki pou tiye l? Ou dakò? M dakò. Pa gen pwoblèm. Ah, nou pral fè gwosè krim sa Jezi. Antouka, enben si li ka fè l, fè l, fè l anvan. fen mwen wi. Ay. Adje, m pa t di w sa. Èske m pa t di w sa? Ebyen, men sa m pote pou ou a. Men ni. M pa konnen yon ji, nenpòt bagay ou prepare pou li pou l manje, w ap jis mete yon ti kal ladan. Pa met tout non! Pa mete tout. Mete yon ti kal ladan pou ba li l. Men ni. Men aprè kèlke tan, aprè konbyen tan li ka. Paske mwen m pa vle l mouri lakay la. Aprè kèlke tan l ka mouri. Mete bagay la. Sa w bezwen fè? Kisa w bezwen fè? Depi w fin ba li la, ou pa konn anyen ankò. Sere bagay la pitit, nan men w pral pote l konsa. Epi w tande sa m di w, mwen menm avè w sèl ki konn bagay sa. Kiyès ki pou konnen ankò sista? Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men lò ou fè m pè wi. W ap vann prazon, epa w gen prazon lakay ou? Kòman sa? An! M pa t prevwa sa ta pral rive. Oh, te gentan prevwa sa? Ah, no! M pa t gentan prevwa sa ta pral rive. M konnen ke se mwen menm ou t ap vin mande. Jis, m te gentan prepare l mete la pou ou. M pran nan woulo la, mezanmi. Ah, w ap gentan konnen. M te gentan achte l mete la pou ou. Anba lavil la m te ale m achte l pou ou, tande. Paske m te gentan konnen tout bagay. Ah, ou se on bon zanmi, wi. Ah, kounye a w konnen m se on, non, m pa bon zanmi vre. Paske m te mande w kote pou m te ret lakay ou, ou pa t. Ah, sista, kite bagay sa. Poukisa w toujou ap pèsiste sou bagay sa? Non, men poutèt tifi sa, ti dyab sa ou pran w fouye l anndan lakay ou a. Antouka degaje w pou ale tande. Epi Alicia, Alicia, pa kite m wè l nan men. Kiyès ki pral wè l nan men m? Epi ok, mari w m pa konnen. Anpi mwen depi m rive la m ap tou fè sa wi mwen menm. Fè l lè mari w pa la tande. Fè l lè mari w pa la pou w pa mete m nan pwoblèm mwen menm. Ah ou m konn mete w nan pwoblèm deja. Ale. Anben ok sista n ap wè. Dakò cheri, m te kontan wè w. Dakò cheri. Ok. Plan m yo kòmanse ap mache wi la. Si plan A pa bon, m pral pase pou plan B. Alicia poko konn a kiyès li pran la. Mwen menm wi Lovely. Hee fò m pa ta rele Lovely vre. Antouka m ap tann sa k tonbe. Kounya la pou Alicia konprann m se bon zanmi l, m mande l yon ti kote pou m fè yon ti ladesant lakay li, li di m oo sesi sela, l ap rakonte m yon pakèt istwa. Epi tifi sa lè m jwenn li nan lari a l pa menm konnen m menm. M mete l anndan lakay li. Epi pou m pa ta pase alaksyon, hehey! E pa mwen lò. Jezi! chanm nan? Non, nan kizin nan m te ye. Ou si w pa t nan chanm nan, madanm Alicia? Gad on derespektan, mezanmi. M di w non, m pa t nan chanm nan. Sa pou m t ap fè nan chanm nan? Se pandan m ap fouti dòmi la, se ou menm mwen wè ki vini avèk yon kouto pou pike m. Mwen menm pitit. Mwen di w kounye a e rèl ou m tande l ap fè m vin la rapid konsa, m kouri vin la wi. Men se ou menm mwen wè k vini avèk yon kouto pou pike m wi. Men mwen di w non deja se nan kizin nan m ye m ap prepare w bagay pou m manje. E kounye a m nan kizin nan ou rele m pou di w te wè m a kouto nan chanm. Kilè? Men wi, kounye a m ap pandan m ap dòmi an m wè m. Men se nan dòmi w ye, bagay konsa pa gade m, kouman fè se mwen w wè ak yon kouto, ou annafè? Men non, kòman m pral annafè? Men w pa ka di w ap reve w wè m nan chanm a kouto. Kouman mwen menm w wè nan chanm nan ak kouto? M pa konprann bagay sa. E nan kizin nan m di w mwen te ye wi. E bri w wi ki fè m kouri vin la. M pa konprann. Rèv w ap fè oubyen? E poutèt sa w rele m deyò a la m tou okipe m ap prepare bagay pou m manje. Bon, kilè fini? Kilè l ye la w nan kabann nan? Men eskize m madanm Alicia, m pa konn abitye leve ta nan kabann konsa, se yon jis yon dòmi k twonpe m. Ebyen w twò byen wi, gad kilè l ye men l prèske fè nevè w nan kabann, kounya w ap reve. Men pa fot mwen madanm Alicia, m wè bagay la, donk m eseye rele w pou m wè si w te la ou pa. Antouka gen dwa kèk moun ou annafè ou wè yo ap pike w men e pa mwen menm, ou wè yo antre nan chanm ou ak kouto men se pa mwen menm ok, m pa annafè avè w mwen menm, ou annafè avè m? Lè w se kretyen nou fè revelasyon se priye pou priye kòm ou e kòm tande se Bondye wap sèvi e pa mwen pou rele se pa mwen pou ap vin rakonte se priye pou priye. Ebyen ok madam Alicia pa t bezwen rive jiske la donk. Antouka lè w gen vye rèv sa ou pa enkli m ladan yo ok. Gade lèd yo rete w lonje w sou yon kabann la m pa konnen se lakay ou ye ou pa lakay ou e pa lakay ou ye la. Wi madam Antouka m retounen m al fè sa m tap fè a wi. M espere sa pa repwodwi nan kay la ankò e pa sèl ou k la. Mari m lan fon w bri oh non. Oh Gad jan madam Alicia reponn mwen. Men wi m wè e li menm kap pike m. Men vrèman vre pito m te priye sou sa anvan m ta rele l. Men m te jis bezwen konfime dabò. Apa madam Alicia gentan wè m yon ti dòmi map fè l gentan wè m gentan dòmi twòp. Oh m lonje m nan yon kay. Humm karaktè l chanje konsa konsa ansanm avè m wi. Antouka tout tout a Jezi. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò m lè m ap chèche, ou se tout pou mwen. Ou te ban m yon bijou presye, si m kite ou m ap egare, ou se tout pou mwen. Non ou digne sen, Jezi, Agno Bondye, non ou. Ok, ok. So, m tande sa w di an. Wi, m konnen ke n te gen randevou nan lè sa, nan lè sa vre, pou n al fè misyon. Men, m vin gen yon pwoblèm la, m pap ka la menn, ok. Pase m gon ijans la menn, m gon bagay m al jere kounya la menn ok, kounya pou m al jere l la e fò m jere sa jodi an menn, e sa fè m pa ka la jodi an. M panse ke w ap ka jere ti misyon sa monchè oh. W ap ka jere sa pou kont ou menn, wè sa m ap di w lan. Yo, jan m di w lan menn, se ale m prale la menn, de tout fason menn, e m ap rele w m konn kòman tout bagay pase. Epi ok pa gen pwoblèm menn. Epi ok ok. Non, tout yo, non m te met tout. Non, pi gwo materyèl la, m te mete l deyò a pou ou, pi gwo materyèl la. W ap jwenn tout chajè yo la tou, tout bal yo. Ah monchè, m konnen w ka jere sa. Yo! Yo! M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w. M ap rele w, m ap rele w. Wi, wi, m pale wi.